Keseswa Aurélien Tchouaméni, Jude Bellingham, Valverde, Camavinga, se pa de moun ki konpatib anndan teren pou ekip Real Madrid lan. E ou wè Vini Pitash la anndan teren ekip Real Madrid lan, li gon ekilib ke l pote. Men tou, le pwoblèm, gon pwoblèm de plasman tou pou Kylian Mbappé. Kylian Mbappé vin rantre nan yon dimansyon, l ap patisipe, padon? Paske l bon nèg. Paske l bon nèg? Ou panse sa? Ou mèt avanse. Men kèlke pa, èske li pa nye responsabilite l pou l fè sa ke yo pa mande l fè? Paske kèlke pa, responsabilite l, li gon responsabilite ki idantik. Sa vle di, li konnen responsabilite l. Men, lòske jwè a ap fè sa ke li pa gen kapasite pou l fè, epi sa l ta sipoze fè yo, li pa fè yo, kèlke pa l deranje ekip la. Bon, si w ale la, ou pral fè m poze w kesyon, se kòmsi nou pral fè yon emisyon kesyon-repons. Donk, pou m kòmanse, m ap di w kisa yo mande Mbappé fè, li pa fè l, ou ankò kisa l fè yo pa mande l pou l fè l. Bonswa tout moun, nou trè kontan pou n kapab ansanm ak ou jodi a nan Parantèz Spòtif. Ansanm nou pral gade aktyalite a, mwen menm avèk Belo. E jodi a aktyalite yo anpil. Bonswa Belo, kouman nou ye? Bonswa Jefferson, bonswa tout moun. Nou kontan pou n kapab rejwenn ankò yon fwa sou platfòm pa w la pou n kapab pale sou kesyon foutbòl, spò an jeneral. Donk se toujou yon plezi, keseswa sou radyo, keseswa lè n kwaze nan lari pou n pale de spò, de foutbòl. E donk jodi a, plezi an li menm li ap kontinye. Nou kontan, e vye frè m, pou n kapab rejwenn ankò yon fwa. Toutafè, n ap kite dosye nasyonal pou yon lòt lè. La nou prale dirèkteman nan sa ki gen rapò avèk rezilta ki. Alò, se pa paske l pa enpòtan non. Se pa paske l pa enpòtan. Men nou ap pran, e nou konnen pandan wikenn nan Real Madrid pèdi. Yon ekip Real Madrid ki mekonesab pa rapò avèk ekip ki te genyen yon mwa oparavan, sitou avèk Vini Kylian Mbappé e Jude Bellingham ki rejwenn ekip sa, mesye sa yo ki te blese, Real ki pèdi, men de lotre kote, Barcelone ki li menm fè yon viktwa nan Wanda Metropolitano ak kay Atletico Madrid. Belo, 2 match ki te krisyal dayè pou 2 ekip yo, sitou pou ekip FC Barcelone nan. Alò pou 3 ekip yo, wi, pou 3 ekip yo. AT Madrid, Real e Barcelone. Men pa rapò avèk klasman nan Liga AT Madrid lan, dèfwa n kapab yon ti jan mete AT de kote. Non, kounye a la, gon enpòtans kapital pou AT Madrid ki te prezante nan match Liga pa rapò avèk 2 match ke li gen pou l jwe ak Barcelone nan Ligue des Champions, n ap tounen sou sa. Wi, n ap tounen sou sa. Belo, e sa ki deranje anpil fanatik Real Madrid yo, gen plizyè kesyon ki ap poze. Èske Jude Bellingham avèk Kylian Mbappé pa vin deranje ekip la? Kisa moun yo kapab tann de Real Madrid sa? Bon, m panse ke pou mwen menm, mesye sa yo pa deranje Real. Paske nan bagay ke m vle w konprann, jounen aprè trèv entènasyonal yo toujou prezante kòm yon difikilte pa rapò avèk ekip k ap domine tèt klasman yo ankò, ekip nou rele gran ekip yo. M pral di w, lè w pran Kylian Mbappé ki sot nan trèv, ou pran Jude Bellingham, pe enpòt, but li pa t jwe. Ou pran Vinicius ki soti nan trèv entènasyonal la avèk le Brésil, donk ki gen yon match an Lig dè Chanpyon ke li pral jwe, ba w garanti match ki aprè trèv entènasyonal la, ki nan mitan trèv entènasyonal la avèk Lig dè Chanpyon, li pa ka piti. Paske yon bagay m pral fè w konprann, lè w pran ekip Mallorca, konbyen jwè ki anndan ekip sa ki t al jwe trèv entènasyonal la? E konbyen jwè tou ki nan ekip sa ki pral jwe la Lig dè Chanpyon pandan semèn sa? Ya, alò, kèlke pa, depans denèji a, vwala, li vrèman anpil. M panse ke se pa prezans Mbappé ki pral deranje Real, paske ti ekip yo lè yo rive nan faz sa, yo toujou frajil. Al gade pozisyonman Mallorca avan match la, donk w ap kapab gen yon ide de sa m ap di a. Paske ekip sa yo se ekip k ap milite pou yo pa desann nan dezyèm divizyon. Yo pa genyen, si yo jwenn plas Lig dè Chanpyon y ap pran l, men w ap wè ekip sa yo plis nan kesyon fòk nou toujou rete nan premyè divizyon. Paske relegasyon an ap envite l. Non, se sa menm. Paske kisa k genyen? Chanpyona yo, ekip ki ladan yo pa toujou gen menm rèv. E pa tout, yo pa toujou gen menm vizyon an lè chanpyona ap lanse. w ap wè gen moun ki di w, ok, nou la pou chanpyon. Gen moun ki di w, nou la pou la Ligue des Champions. Gen sa ki di w, mesye, ane sa a, fòk nou jwe Europa League. Gen sa tou k ap di w, mesye, fòk nou pa desann. Tout à fait. Men, sa vle di, ekip yo pa gen menm vizyon pandan sezon prezante. Men kèlke pa tou, Belo, pa rapò avèk Real Madrid, an tèm de kontni, alò, mwen menm, mwen pa pral di m pou sa moun yo ap di deyò a, m pa pral di ke m kont kesyon deranjman ki gen nan ekip lan, avèk 2 mesye sa yo pa t la. Ann di, pandan sezon an, pandan kòmansman sezon an, avèk Alonso, gon ansanm de kritik ki t ap fèt alega de ekip Real Madrid lan, pa rapò avèk kontni, pwopozisyon, plasman. E jodi a, se kòmsi m ta di w, avèk ale Alonso, vini Arbeloa, pandan ke mesye yo te choke, paske o milye, gon ansanm de dout. Y ap di w ke, ke se swa Aurélien Tchouaméni, Jude Bellingham, Valverde, Camavinga, se pa de moun ki konpatib anndan teren pou ekip Real Madrid lan. E ou wè vini Pitash la anndan teren ekip Real Madrid lan, li gon ekilib ke l pote. Men tou, le pwoblèm, gon pwoblèm de plasman tou pou Kylian Mbappé. Kylian Mbappé vin rantre nan yon dimansyon, l ap patisipe, padon? Paske l bon nèg. Paske l bon nèg? Ou panse sa? Bon, avanse. Men kèlke pa, èske li pa nye responsabilite l pou l fè sa ke yo pa mande l fè? Paske kèlke pa, responsabilite l, li gon responsabilite ki idantik. Sa vle di, li konnen responsabilite l. Men, lòske jwè a ap fè sa ke li pa gen kapasite pou l fè, epi sa l ta sipoze fè yo, li pa fè yo, kèlke pa l deranje ekip la. Bon, si w ale la, ou pral fè m poze w kesyon, se kòmsi nou pral fè yon emisyon kesyon-repons. Donk, pou m kòmanse, m ap di w kisa yo mande Mbappé fè, li pa fè l, ou ankò, kisa l fè yo pa mande l pou l fè l. Men kèlke pa, m panse jwè a, dèfwa gen des aksyon Real Madrid ap fè, moun ki ta sipoze la, ki plase devan, ki ap fè dekwochaj yo, se Kylian Mbappé li ye. Men kounye a, èske jwè a gen des aksyon l toujou nan pozisyon ideyal yo? Lè n pral gade dans le contenu jwèt ekip Real Madrid lan, gen anpil deranjman vrèman jwè a pote an tèm de plasman. E gon bagay nou ap kritike pandan depi lè jwè a vini nan ekip Real Madrid lan. Kesyon pran twòp espas la. Pran twòp espas la, li vrèman son pwoblèm pou Real Madrid. W ap wè lè Real Madrid ap jwe avèk Gonzalo, avèk Kylian Mbappé se 2 bagay ki diferan. Ok. E lè l ap jwe san Kylian Mbappé, jiska mentnan, se 2 bagay ki diferan. Ok. E diskou sa nan lari a, m tande l anpil. E toujou gon pakèt moun ki di se vini Mbappé ki deranje Real. Men lè ou desann nan pwofondè bagay la, w ap wè l pa Kylian Mbappé. Jodi a la konbyen gòl Mbappé gen pou Real? Ou panse estatistik lan sèlman di jwè a Non, m pa pral la. Li ale nan yon dimansyon. Premye bagay pou nou konprann, Mbappé se yon jwè de koulwa goch ke li ye. Sa se premye bagay pou nou konprann. Alò, se pozisyon ideyal. Ideyal. Ke se swa nan Lafrans, ke se swa nan Paris Saint-Germain ou ankò Monaco. Donk, lè w vin pran Mbappé, ou mete l kòm, ann di, prent nan Real, m p ap ba w manti, ou pa ka jwenn jwè a nan, m te kapab di nan dimansyon l. Nan prim li. Paske kisa k genyen? Mbappé vin nan Real, si m ap fè jenèz Mbappé nan Real, vin nan yon kondisyon kote ke l pa t anfòm pa rapò avèk tout sa k te gen anndan ekip Paris Saint-Germain an. Kote Al Nassr te di Mbappé p ap jwe. Paske yonn nan bagay ke m vle n konprann, Mbappé pa gen kenn jwè nan Real ki nan dimansyon l. Sa se premye bagay la. Pa gen kenn jwè nan Real ki gen dimansyon Mbappé. W ap pale de teknisite ou di mwens ora jwè a? Kòman ora? Non, si w ap pale de, si w ap pale, si w ap pale de ora. Tande, tande. Pou ora, tande, pou ora, e pa sèlman nan Real non, Mbappé pa gen jwè ki nan dimansyon l. Ora Mbappé se yon bagay ki, m pa konn, bon, m pa pral mete l nan echèl Cristiano Messi. Non, non, non. Men imedyatman, non, e pa bagay ki piti. Mwen menm, si w ap pale, si w ap pale de ora, m pa gen pwoblèm. Non, m pa pral nan ora. Men n ap pale de jwè ki konn jwe, ki a balon, ou panse ke pa gen jwè nan ekip Real Madrid la ki konn jwe a, ki nan dimansyon, ki nan dimansyon Kylian Mbappé, ou pa kab di pa gen jwè nan ekip Real Madrid ki pi fò ke Kylian Mbappé. Sa vle di Kylian Mbappé pi fò ke Vinicius? Tande. Jwè a balon, jwè ki ap fè ekip jwe. Tande, tande, tande. Konn jwe a, moun yo gen tandans pran l nan nèg ki kapab fè pi bèl drib la, nan nèg ki fè pi bèl kwochè a. Se pa sa k konn jwe a. Kisa k konn jwe pou ou, Belo? Konn jwe a. Alò, m pa p di pou ou non. Kisa k konn jwe pou ou pa rapò avèk diferansyasyon ou fè ant jwè, lòt jwè ekip Real Madrid yo avèk Kylian Mbappé? Ok. M panse ke nan, ou pral fè m fè yon konparezon antre jwè Vinicius avèk Mbappé. Donk, m pa t vle al la. Si m ap pran Mbappé elye goch avèk Vinicius elye goch, de lwen m ap nan Vini, m ap nan Mbappé. Poukisa? De lwen m ap nan Mbappé. Poukisa? Paske Mbappé se yon pi bon jwè ke Vinicius a goch. Ou kwè sa? A 100 pou 100. Jwè a balon, jwè k ka fè pwopozisyon, jwè k ka kase liy yo. Jwèt mwen an pa rezime, tande, tande, se la w ale? Jwèt mwen an pa rezime avèk nèg ki pi alèz a balon. W ap pale de nèg k ap fè gòl? Men se lè w gen balon an, se kisa w fè avè l. Sinon, lè n ap pale de konn jwe, jodi a la, lè w pran Okocha, lè l gen yon balon nan pye l, kiyès ki ka pran l? Jodi a la, Neymar gen plis varyete ke Messi, wi. Èske sa fè de Neymar pi gran jwè, pi konn jwe ke Messi? Hein? Sa vle di konn jwe a, li pa, Non, non, wè nan konn jwe a, ou manke eksplisit. Men sa m di w, wè konn jwe a, men sa k konn jwe a. Konn jwe a pa di ke, menm jan Jurgen Klopp te kapab di l, lè w konn jwe se lè w gen konesans foutbòl la. Lè w kapab rann ekip ou genyen, lè w kapab fè ekip ou genyen, ede ekip ou genyen, men se pa lè ekip la pran w, li mete w devan. Sa vle di, ou panse. Jodi la pa gen kenn ekip Mbappé ladan l pou se ekip la k mete Mbappé devan. Ou panse sa? Pa gen kenn ekip, ban m ekip la. Konbyen match Mbappé fè pou Real Madrid ke l pa fè gòl la? Konbyen match? Non, men konn jwe a pa fè pati de fè gòl non. Non, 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 non. W ap pale de jwè ki ap fè ekip genyen. Ekip la pa ka genyen san gòl. Men vwala, e kiyès k ap fè gòl yo? Men kounye a, men kiyès k ap fè gòl yo? Mbappé. Mbappé, ou panse sa? Mbappé. Konbyen match li genyen la li pa fè gòl? Konbyen match li genyen? Konbyen match li genyen la li pa fè? Konbyen match li genyen la li pa fè gòl? Mbappé prèske nan 40 gòl. Wè, nou pa, nan, wè la, si w ale la, ou pral fè mwen kwè ke, mwen kwè ke. Nou pa pral nan kesyon konn jwe fè gòl. Non. Wè si nan kesyon fè gòl ou prale, bon, kilè Mbappé jodi a se yon machin gòl ke li ye. Nou pral pale de Mbappé sou kat. Entèsèk, w ap pran Vinicius, valè entèsèk, non, valè entèsèk, w ap pran Kylian Mbappé sou Vinicius, Belo. Non, ditou, m pa fou, monchè. M pa fou. Men w ap pale de jwè. M konnen, tande, tande. Pou ou, kisa k pi konn jwe, Belo? Ban m esplike w, ou pa vle kite m elabore. Lè w pale de valè entresèk jwè a, m pa pral di Mbappé sou Vinicius. Men mwen m pale w, si m gen 2 jwè sa yo sou koulwa goch lan, m ap pran Mbappé. Pase kisa k genyen? Wi Vinicius kapab gen plis varyete de drib ke Mbappé. Men lè w gade 2 jwè yo, Mbappé ak. Ou pa kab di pa gen jwè Real Madrid ki pi fò ke Kylian Mbappé. Sa vle di Kylian Mbappé pi fò ke Vinicius? Tande. Jwè a balon, jwè ki ap fè ekip jwe. Non, tande, tande, tande. Konn jwe a, moun yo gen tandans pran l nan nèg ki kapab fè pi bèl drib la, nan nèg ki fè pi bèl kwochè a. Se pa sa k konn jwe a. Kisa k konn jwe pou ou, Belo? Konn jwe a. Alò, m p ap di pou ou non. Kisa k konn jwe pou ou pa rapò avèk diferansyasyon ou fè ant jwè, lòt jwè ekip Real Madrid yo avèk Kylian Mbappé? Ok. M panse ke nan, ou pral fè m fè yon konparezon antre jwè Vinicius avèk Mbappé. Donk m pa t vle al la. Si m ap pran Mbappé elye goch avèk Vinicius elye goch, de lwen m ap nan Vini, m ap nan Mbappé. Poukisa? De lwen m ap nan Mbappé. Poukisa? Paske Mbappé se yon pi bon jwè ke Vinicius a goch. Ou kwè sa? A 100 pou 100. Jwè a balon, jwè k ka fè pwopozisyon, jwè k ka kase liy yo. Jwèt mwen an pa rezime, tande, tande, se la w ale? Jwèt mwen an pa rezime avèk nèg ki pi alèz a balon. W ap pale de nèg k ap fè gòl? Men se lè w gen balon an, se kisa w fè avè l. Sinon, lè n ap pale de konn jwe, jodi a la, lè w pran Okocha, lè l gen balon nan pye l, kiyès ki ka pran l? Jodi a la, Neymar gen plis varyete ke Messi wi. Èske sa fè de Neymar pi gran jwè, pi konn jwe ke Messi? Hein? Sa vle di konn jwe a, li pa, Non, non, wè nan konn jwe a, ou manke eksplisit. Men sa m di w, wè konn jwe a, men sa k konn jwe a. Konn jwe a pa di ke, menm jan Jurgen Klopp te kapab di l, lè w konn jwe se lè w gen konesans foutbòl la. Lè w kapab rann ekip ou genyen, lè w kapab fè ekip ou genyen, ede ekip ou genyen, men se pa lè ekip la pran w, li mete w devan. Sa vle di, Jodi a pa gen kenn ekip Mbappé ladan l pou se ekip la k mete Mbappé devan. Ou panse sa? Pa gen kenn ekip, ban m ekip la. Konbyen match Mbappé fè pou Real Madrid ke l pa fè gòl la? Konbyen match? Men Condé pa fè pati de fè gòl non. Non, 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 non. W ap pale de jwè ki ap fè ekip genyen. Ekip lan pa ka genyen san gòl. Men kounye a, men kiyès k ap fè gòl yo? Mbappé. Mbappé, ou panse sa? Mbappé. Konbyen match li genyen la li pa fè gòl? Konbyen match li genyen? Konbyen match li genyen la li pa fè gòl? Konbyen match li genyen la li pa fè gòl? Mbappé prèske nan 40 gòl. Wè, nou pa, nan, wè la, si w ale la, mwen kwè ke, mwen kwè ke. Nou pa nan kesyon konn jwe fè gòl. Non. Wè si nan kesyon fè gòl ou prale, bon, gen Mbappé, jodi a se yon machin gòl ke li ye. Nou pral pale de Mbappé sou gòl ke l ap fè. Men jwè a balon, jwè entèsèk, non, valè entèsèk, non, valè entèsèk, w ap pran Kylian Mbappé sou Vinicius Belo. Non, ditou, m pa fou monchè. M pa fou. Men w ap pale de jwè. M konnen, tande, tande. Pou kisa k pi konn jwe Belo? M ap esplike w, ou pa vle kite m elabore. Lè w ap pale de valè entresèk jwè a, m pa pral di Mbappé sou Vinicius. Men mwen m pale w si m gen 2 jwè sa yo sou koulwa goch lan, m ap pran Mbappé. Paske kisa k genyen? Wi Vinicius kapab gen plis varyete de drib ke Mbappé. Men lè w gade 2 jwè yo, Mbappé avèk Vinicius sou kote goch la, Mbappé pi pèfòman de lwen ke Vini. Pase tout kanaval gòl, festival gòl ke Mbappé ap fè lè l nan Lafrans, lè l nan Paris Saint-Germain, se toujou a goch ke l ye wi. Men kounye a Vinicius, keseswa lè l nan Brezil, keseswa lè l nan Real, se yon jwè w ap konte match pou li pandan sezon an. Menm sou Carlo Ancelotti, tande, tande, tande. Alò, pou ou, pwoblèm regilarite a, se yon andikap pou jwè a. Men se nòmal. Pou kèlke pa, wi. Se nòmal. Si li fè bonè yon jwè, se nòmal pou l fè malè yon jwè tou. Paske jodi a la, n ap pale de Ronaldo, Cristiano Ronaldo avèk Messi, nèg sa yo gen regilarite a. E menm Vini sa, lè w pran l, ou kapab di n ap pran l nan vèsyon Carlo Ancelotti a, ki se antrenè m kapab di ki vini avèk li nan jwèt la, paske Zidane oparavan pa t nan kesyon Vini an, Vini pa t dekole sou Zidane, li dekole sou Carlo Ancelotti. Menm si w wè Carlo Ancelotti konn fè 3 mwa l pa fè gòl nan Liga. Sa vle di pa gen regilarite pou w jwe. Bon! Ou wè Vinicius, gen 2 bagay ki sove l. Nasyonalite l e ekip l ap jwe jodi a. Pran Vini. Sa m ap di w la, li pa yon levanjil non. Men sa m ap di w la gen tout enpòtans li. Pran Vini, mete l nan Chelsea, mete l nan lòt ekip la ki pa fè pati elit foutbòl la, ki pa Real, ki pa Barcelone, ki pa Bayern, ki pa Liverpool, ki pa City, ki pa Paris. Nou oblije met Paris jounen jodi a la, p ap janm gen tout sa gen pou Vinicius. Kontrèman avèk, m te kapab di Mbappé, menm pandan Paris, avan Paris chanpyon Lig dè Chanpyon la te toujou ap fè la une de l'actualité. Donk, m pa pral di Mbappé pi konn jwe ke Vini non, si m ap pran valè entrensèk 2 jwè yo. Men mwen menm m di w sa, lè w pran 2 jwè yo, moun ki pi enpòtan sou tèren an, oubyen moun ki kapab bay plis avantaj sou tèren an, se Mbappé. Ok Belo. Belo, e alò nou pa ka rete nan Real Madrid tou senpleman. Non, pou wikenn nan, nèg yo pèdi, nèg yo pèdi, m panse ke defèt Real la, m pa kwè se vini Mbappé a, kontrèman avèk jan tout moun ap di l la. Wi Real genyen san Mbappé, men gon pakèt match tou Mbappé pa la vini la, yo pèdi l. Egzanp fas Albacete. Paske yon ekip foutbòl pa kapab genyen responsablite l sou yon grenn jwè. E se la m pral di, poukisa se sèlman lè Real pèdi yo dakò Mbappé se mèt Real? Paske a chak fwa Real pèdi, Mbappé, Mbappé, Mbappé. Donk kounye a sa, kisa sa di w kounye a? Se pa dakò ke Mbappé se mèt Real Madrid. Se pa rapò avèk enpak jwè a fè sou ekip la pandan l ap jwe. Talè, talè Belo, talè Belo. L ap toujou konsa. Ban m trè kout avè w. L ap toujou konsa. Men rezon an. Mbappé se yon jwè de koulwa goch. Li fè yon sakrifis pou Real. Wi. Mbappé fè sakrifis pou Real. M pral esplike w. Kòman l fè sakrifis pou Real? Esplike m ap esplike w. Tande. Jefferson, ann serye. Oubyen nenpòt moun ki pral gad videyo sa. 10 fwa su 10, Mbappé ap siyen kontra avèk Real. Li di a Perez ke toutan m ap jwe agoch, kisa w panse ki te kapab pase? Ou panse ke yo t ap voye Vinicius ale? Yon kesyon m poze w. Pa poze m kesyon. Kisa ou menm ou panse ki te kapab rive nan Real? Non, sa se. Mbappé ap vin nan Real, li di a Perez, monchè, m ap jwe agoch, m p ap jwe nan aks la. M ap jwe agoch oubyen m p ap jwe kòm pwent. M ap jwe agoch. Kisa nan ou menm ou panse ki te kapab rive? Kounye a la, si nèg la sakrifye l, li di oke, Ou ankò li dakò avèk Real, li di m ap jwe kòm avansant. Men kounye a, si nou konnen se pa vrèman plas li, malgre nan wo nivo a, lè w se atakan, fòk ou kapab, dèfwa fòk ou kapab pivote tout kote. Kounye a la, si nou konnen Mbappé kòm atakan koulwa goch, li jwe nan, li vin jwe kòm avansant, li pa pèfòman jan li te konn pèfòman an, men fòk nou bay jwè a tan tou, fòk nou pasyante avè l. Non, kounye a gon lòt. Kounye a la, kisa k ta pwoblèm nan? Se si l pa t kapab fè gòl yo. Gon lòt pwoblèm. Men, nou sot pale de kesyon gòl la talè a, Belo. Non, si l ap fè gòl, li pa poze pwoblèm nan soti la. Tande, tande. N ap pale de kontni pou Real Madrid. Kontni an se pa Mbappé k ap pote l. M dakò ke se pa Mbappé k ap pote l. Men lè ekip la ap jwe san Kylian Mbappé, gon sòt de libète ou santi jwè w genyen. Gon sòt de vivasite pa rapò avèk kontni ekip la ap pwopoze ki diferan lè jwè a la Belo. Fò n dakò sa. Paske jodi a, tande, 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 gen plizyè match Real Madrid jwe san Vinicius. Se toujou menm ka de figi a wi. Lè Kylian Mbappé a goch. Tande Jefferson. Lè l ap jwe nan koulè a goch la, se toujou menm figi a. Non, se pa prezans Mbappé pwoblèm nan, se fizyonomi match la. E m pa kwè sa. Sa enpòtan. Prezans jwè a li deranje kèlke pa ekip la. Se vre statistik yo, yo an favè Kylian Mbappé. Ok, èske se Mbappé, èske se Mbappé ki relansè Real? Kòman èske se Mbappé ki relansè Real la?